fèt la menm? M poko janm wè sa k fèt la non. M fè kò vre monchè. Bon m rive legliz la menm, sè Monik pa vin legliz la monchè. Ou panse se pat pou sè Monik m tap kòmsi mete m janm ye la m tap parèt legliz la nan stil sa monchè. Non, wè moun kap sèvi Bondye menn. Genlè nap oblije pran Bondye a oserye vre menn. Pase m santi moun kap sèvi Bondye menn genlè son lòt bagay. Ale di espesyalman m pran tout dispozisyon m gade m met ti bavèt nan kou m bay pou la premye fwa m met bagay sa w pa ka di m manti. Yo, m tèlman panse jodi a m pral met nan bòl manzè, men manzè pa vin legliz la. Genlè son Bondye wè sa m gen nan tèt mwen an tap tèlman fò pou li jodi a, Bondye kreye yon mwayen li fè li pa vin legliz la jodi a menn. Men pa okipe w, wè la, m gon lòt plan pou manzè. Ki plan w gen la? Monchè m gon ti fanm ki vrèman aksyonèz menn. Manzè gen may anpil. M pral fè manzè kòmsi enfliyanse pastè a avèk yon bèl cho tanga, kèk cho kilòt, paske w konnen nèg la gason gen sang nan kò l. Menm lè li pastè, sang nan kò l tou, w konprann. M pral bat pou m fè manzè jwe nan may pastè a byen rapid. Epi pastè ap fistre, depi pastè a fistre epi yap pran gòl ou wè sam diw la, epi kounya la chak tan m bezwen jwenn kontwòl sè a map tou voye lòt ti fanm lan sou do pyel, epi lè sa byenveni pou mwen nan kay la. Tap bon wi. Yo de tout fason pa dekouraje men nou konn bagay yo se konsa yo ye. E lòt sèvant lan ou te pale m nan? Wi pa vin legliz la tou la. O wi jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou, chante jouk mwen menm tou. Jouk mwen menm tou. Jouk mwen menm tou. Jouk mwen menm tou. Ou rele m zanmi, jouk mwen menm tou. Sa k pase menm? Byen la bòdò. Apa nou papa Kòman sa ye menm? Nou poze nan geto nou menm. W ap fè bo gason apa. Ki bon sa? Nèg tou lèd menm. E kòman w ap frape menm? Ah ou konnen nèg la nou poze an silans. Pa gen cho non papa. Monchè, konnen zanmi m ou ye menn m pa ka trayi w, fò m di w sa. Mwen, fè m depeche pye m menm, m ap travay ak patwon an menn. Patwon an menm ka fache sou mwen menm, ka voye l ka voye m ale menn. Ou envite m legliz menn pou granmesi menn. Kòman sa menn? Ah non monchè, se ou bay legliz sa nou depoze sa yon kote monchè, pa fache a patnè w pou sa monchè. Bon m konn te fon bon pale ansanm avè w de sa deja, m te gentan di w kòman tout bagay ye deja monchè. Ah monchè. Ebyen fò m ta pale w la menn, se ak manzè nou pral jere tout wòl yo wi papa. Depi m te gentan voye manzè pran tèt pastè a deja depi kòman sa ap jwe nan lespri pastè a, epi n ap tou jwenn privilèj pou n fè tout sa n gen pou n fè, epi menm fanm sa ankò m ka menm kòmsi jwe nan li, dayè kon manzè te deja fanm mwen pa vre? Depi fanm lan te gentan fanm ou tout sa w di l fè l ap fè. Manzè gon ti tanga woz menm. Ti tanga woz sa jou m ap voye ba pastè a feeling lan ye m ap fè l mete. M ap fè l pran pòz li bese konsa pandan y ap pale ak pastè, e pastè ap tou pran feeling. Epi fanm pa w la e manzè k pral jwe nan lespri l pou ou tou. Se pou sa w pa bezwen fache patnè m. Frè nou se frè, w wè sa m di w la? Men yon sèl bagay nou konnen Bondye a gran se vre. Men nan ka sa, si se Bondye a nou rete, kòmsi pèsevere bagay yo p ap mache vrèman, fòk nou met granmoun sou nou. Pa enkyete w, n ap jere sa. De tout fason, n al tcheke fanm lan, m ap di w la menn nou pral jwenn an may manzè menn. Men èske w panse w ap jwenn fanm nan menm? Sa bon fanm lan e fanm an monchè. Sa fè m pa rele manzè la. Ou fè m depeche pye m la jodi ankò. Al kay fanm nan ou pa jwenn li non men. Ou konnen m renmen fanm wouj monchè pa fè sa men nou pral wè manzè men. Ah si w wè m al kay fanm nan m pa jwenn li papa m ap tou fache avè w yon fwa wi men. Monchè anben ou pa kwè nan mwen ankò poutèt ti berèk pase nan trezò te pa gen pase nan manti. Monchè ou envite m legliz men anyen men kòman sa men. Non pa enkyete w m pral tcheke fanm lan baz m ap tou di manzè met ti kilòt woz la. Epi a enfliyanse pastè a pou mwen. Tèt souke, tèt souke, tèt souke, tèt souke. Tèt souke, tèt souke, tèt souke, tèt souke, tèt souke. W ap boule fanta lajan tèt souke. Si w renmen bèl fanm zanmi tèt pete. Ou bon ti kleren dlo eri tèt vire. Oh kiyès sa? E a tèt souke men. Yo, sa gen, dat m pa wè w men. Alèz wi. Antre nan vil la chan kach nen, ou pa pè maladi a men. Ah men yo, ban m di w baz, maladi a men, si pou pran w ap pran men, men pandan sa tou kach nen m la, m t ap pale nan telefòn, m pa t ka ki bagay li Ah, ou gen rezon pa mete, paske dèfwa menm sant bouch ou pa pa sou mwen, dèfwa k bay kach nen sa, menm sant bouch ou ka eksploze. Alèz, ou tou pa met pa w la, pa gen pwoblèm non. Non, li pa blag, kounye a m etire. Kòman y a mizik la menn? Kòman y a mizik la? Ou toujou fè hit? Yo, nèg ap frape men, nèg ap frape. Yo, m bezwen prezans ou enpòtan papa. Yo, e non legliz, e non legliz m antre baz, gon seri de bèl sèvitè k ap fè hit menn, gwo kis, gwo dach. Mwen m pa ka ba w manti frè m, e gen youn ki se madan pastè frè mwen se nan dèyè l m ye. E m garanti w m kòmanse m ap, ou konn depi lontan. Yo! Ou konn depi lontan nou move menn. Gwo baba fè depi lè m pa janm wè w la yo. Pa fè sa monchè. Bon okontrè la, s on ansyen fanm m te gen la menn, manzè fanm ki te toujou di w gen yon kilòt tanga woz la menn. Yo manzè m pral tcheke la paske gon fanm m pèdi kontwòl li, se manzè ki ka banm kontwòl fanm lan apa. Ou pa janm di m sa baz, brother ou pa janm banm bri. E sa k genyen menm, sa k genyen menm lakay la, yo pa fè sa monchè. M poze ou pa janm banm bri pou n ta regle bagay sa yo non. M gen telefòn an, m ap ba w bri menn, e sa k cho patnè. Men met pa w la papa, e sa k ou pa janm banm bri. M ap voye l pou ou, m ap voye l pou ou, m ap voye l pou ou. Banm tou papa misye a fò la. Mèt tou fè misye mete l pou ou. Gad misye menn, yo gen bèl pwojè sa yo nan men w la fò w pa janm banm bri menn. Yo, m gen telefòn an, m ap ba w bri papa, m kontan wè w anpil wi menn. Gad misye, yo m kontan wè w tou frè. Yo pa encho, yo. Met granmoun sou, n ap antre legliz la, n ap kraze sa plat, ni pastè, ni madan pastè, ni fidèl, ni sa k ap vin dèyè, n ap mete yo. Ah monchè, ou konn depi lontan nou move. Yo, epi m wè w ap mache la, w ap chat ak telefòn, fò w. Alo sè Noé. Bonswa sè pa m. Kòman w ye? Anfòm, gras a Dye, ou menm? Bon, nou la n ape lite. M la m ap panse lontan la avèk ou. Avè m w ap panse? Wi. Kisa w ap panse konsa? Sè Noé, nou byen lontan. M toujou ap rakonte w pwoblèm mwen. M pa panse jodi a si m ta redi w sa ankò, m ta esplike w sa m ap andire a si l ta pou yon pwoblèm pou ou. Ki pwoblèm? Sè Lori, ou konnen, se mwen k lave, se mwen k fè manje. Lè w wè m sot nan travay la, m vini m fatige, kò m fè m mal. Ou wè se mwen k pral fè yon ti moso manje. Pafwa rad la sal se pandan mwen m ap fè manje a pou m ap lave l. Fatig la twòp pou mwen sè Lori. Sè Lori m abitye di w ke m renmen w. Sè Lori, ou pa ka renmen avè m non sè Lori. M te pale avè w deja, m te di w sa m pa renmen w. Ou te di w pa renmen m? Wi. Men fòk ou konnen se sèvant Bondye w ye, ou pa fèt pou fè frè w abi twòp abi. Ou pa fèt pou ap fè frè w soufri sè Lori. Ou pa gen moun mwen pa gen moun. Ou ka antann ou avèk mwen. E de granmoun nou ye. Ebyen ok, apati de jodi a mwen renmen w. E vre sè Lori? Oh mèsi. Mèsi sè. Ebyen nou pral priye tande sè. Ok. Dakò. Mezanmi wi Jezi. M kwè se vre, m kwè se mwen. Kyèt. Oh m te tou gen foto l ban mwen gade foto l pou m wè kijan l bèl. Gen ti grenn sa nan men mwen Bondye pita se sou non w m pral tonbe. Cheri. Vin non cheri, vin kote m non cheri. Cheri, m dosye. Cheri, cheri, vin non. Vin kouche avè m cheri. Kite m manyen w. Kite m manyen w cheri. Oh cheri, e konsa w te dous cheri. Cheri, e konsa w te dous cheri, bèf mwen plenn cheri. Depi fè pitit la, m'ap ba w pitit la wi cheri, m'ap ba w ti bèf la wi cheri. Cheri, ou dous wi cheri. Cheri, ret avè m non cheri, m'ap marye avè w. M'ap marye avè w cheri. Cheri, cheri. Ah. Sa k pase m la? Oh oh. M kwè se vre. M rèv m te ye. Oh Bondye, poukisa se pa je klè w te fè m wè bagay sa a Bondye? Gade jan m sal kò mwen. Waw, ban m rele pastè m rakonte l bagay sa. Mesye, gade yon rèv mesye. Kèt mesye. Konnen e tout bon wi mesye. Ah mesye. Oh! Wi alo pastè. Pastè pam, kòman w ye? Ah on bagay m bezwen esplike w la wi pastè. Pastè m resi delivre pastè. Pastè kote w ye la? M bezwen w an ijans la pastè. M gon bagay m ta renmen esplike w. Hein? Ou pa lakay wa? Sou plas la w ye? Ebyen m ap vin kote w kounye la pastè, tann mwen pastè. M ap vin kote w kounye la, m gon bagay m bezwen esplike w pastè, m pa ka rete, m pa ka rete tann aprè midi pou m ta esplike w sa. Tann mwen non pastè, m ap vin kote w. Anvan w pati monchè, e pa toutan pou w ap fè evanjelizasyon non, granm maten sa w nan evanjelizasyon. M ap vini pastè. Kot sandal mwen? M al kot pastè mesye. M pa ka pèdi tan. Pastè, kòman w ye? w ye menm? Nou la nan verite. Anfòm? Anfòm, pastè. Sa k pase menm, papa? Ah, pwogrè k ap fèt, pastè. Pwogrè, wi? Wi, pwogrè k ap fèt. Ah, lè m di sa, pwogrè, pastè. Men sa k pase, ou te tou bezwen m, wi, pale avè m non. Ebyen, pastè, sa w konnen fè m rele w an ijans, m vin esplike w la. M renmen avèk sè Laurie. Ou renmen avèk Laurie? Wi. Enben, e byen bon. Paske imajine w, nou de jèn nou ye. Ah, nou renmen. Kilè w ap marye nou menm? Bon, ou konnen, maryaj pa fèt konsa. Fò m antann nou avèk anvan pou m pale ak sè a pou m konnen ke kòman sa ye, èske w konprann? Yèswa l dòmi avè m. Dòmi tou? Oh, nou dòmi yèswa. Ah, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Nou dòmi yèswa. Lè m di sa, pastè, nou dòmi. Zo bagay. Zo bagay, pastè. Ou wè menm pwomès m fè l. Ou wè gwo bèf mwen m konn al bay dlo nan ravin nan anba, li plenn mwen di l depi l fè pitit m ap ba l ti bèf la. E vre? Wi. Bon, e si Wasia renmen, bon, li pa yon pwoblèm. Paske nou de jèn, nou ka ini nou. Men, Ah, m delivre. M pa nan bat a ponyèt ankò. Ban m di w byen, anvan maryaj la fèt, e fò m vin avèk sè a, m pale avè l, pou m konnen èske se yon bagay serye. Ah, depi m di w sa, pastè, se serye. Di m ki dat maryaj la. Sè a poko di m anyen, li poko di m anyen. Li poko di w anyen? Men li pa di m sa. Ah, pastè, ann pwograme dat maryaj la pito. Non, non, non. Sè a se fidèl mwen li ye, e legliz la, e li responsab anpil, anpil bagay legliz la. Fò m vin avè l, m pale avè l, m konnen kòman sa ye. Ok? Wi, men sa w di a, men si w te tou ban m dat maryaj la, li t ap pi bon pou mwen. Non, fò m pale avè l avan, fò m pale avè l avan. Bon, fò m pale avè l avan. Antouka, kisa w pral di l? Non, m pral pale avè l, m konnen ke kòm ou di w renmen avè l, m konnen èske se vre. Pastè, wè pou w ta wè jan m renmen l nan, jan m dòmi avè l la, pastè. Non, e, depi w di m pa gen pwoblèm. Ou wè lè m pantan nan rèv la, pastè. Oh! An se yon rèv ou fè? On rèv m fè wi, pastè. Ah non, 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 non. Se yon rèv ou di ou nan maryaj. Men frè, se yon rèv, ou pa konn sa k yon rèv? Ou pa konn sa yo rele yon rèv? Ah non, genlè tèt ou pa dwat. Lè m pantan menm tranble m tranble. Non, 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 tèt ou pa dwat, tèt ou pa dwat. Tèt mwen pa dwat. Non, non, paske yon rèv ou fè. Non, non, non. Lè m di w pa dwat, tèt ou, ou pa gen bon sans ou. Tèt ou pa sou ou. Paske ou pa ka fè yon rèv pou di ke ou renmen ak yon fi. Tout moun ka fè yon rèv. Ou konprann? Sèvitè bon, e kòm ou te di ou bezwen m fè sakrifis m fè. Men kisa w ap fè pastè? W ap fè l dakò pou l marye avèk mwen? Non, la m pa gen anyen m ka fè, m pa gen anyen m ka fè pou ou la. M pa gen anyen m ka fè. La, si ke w renmen fi a e koze avè l, si renmen si. M koze avè l deja, nou renmen wi. Men ou di se yon rèv frè, ou di se yon rèv. Ou di se yon rèv. Tande, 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 tande. E kòm ou te di ou bezwen m, e m fè sakrifis pou ou, m tann ou la, e bon, m prese la, m deyò lontan, m pral lakay la. E m panse n ap wè, n ap wè ankò. N ap wè ankò. E sèvitè, Bondye beni w. Wi pastè. Bondye beni w frè pa m. Monchè ou esplike pastè a yon bagay, li menm li di afè pa li. Kòmsi li menm lè l te bezwen madanm, menm yo pa t konn fè pou li. Depi w pa fè l renmen avèk mwen, w pa fout marye m avèk li, m pa fout janm al legliz la ankò. M pa fout janm al legliz la ankò. Pou ou fè, pou ou jwenn yon fi a pou w pale avèk li, pou w pran tèt li pou w fè l marye avèk mwen, w ap ba l, w ap bay pawòl. M pa fout janm tounen legliz la ankò. Pa gen fòs ki te ka anpeche m jwenn libète. Bonswa bèl timoun. Bonswa mesye. Kòman w ye? Byen. Mwen si w abite? Wi, pa lwen la. Kijan w rele? M rele Naomi. Naomi, anchante Naomi. Non pa m se Avi. Avi? Ya. Naomi, sa fè lontan ke m toujou rete anlè, anlè a m toujou ap pase. M pa janm gen chans jis pou m ta fè ti pale avè w, ou konprann? E jodi a m panse ke e travay Bondye, se lanati ki vle pou nou rankontre jodi a, pou m jis kapab eksprime m de santiman m gen pou ou. E donk, m pa kont ou si w gen yon santiman k ap degaje pou mwen. Men, m pa annafè avèk moun ki pa gen lajan. Donk, sitou moun ki pa fre, moun ki pa gen machin. Paske, si w ap gade m la, w ap wè kiyès ki kanpe anfas ou a. Ou wè m pa nenpòt fi. Ok? Cheve m, tou sa, fò moun nan ka pran responsablite de tout sa. Naomi, m deja wè sa. Mwen deja wè sa paske depi lè ke ou toujou ap pase m ap swiv ou. Si w pa t nan santiman m, m pa t ap kanpe w. E se pou lajan Naomi, ni se pou mezon kote pou abite, m panse ke ou pa mal tonbe. Kay sa a, depatamezo sa a, se pou mwen l ye, chèmèt chèmètrès, machin mwen, machin mwen yo, m panse ke ou pa mal tonbe Naomi. M panse ke se yon okazyon ki ni bon pou mwen, ni ki bon pou ou tou. Pa konnen sa w panse de sa. Bon, de tout fason, si jan w pale an, se konsa sa ye, donk m panse nou ka fè wout la ansanm. Ebyen pa gen pwoblèm Naomi, m kontan dèske jodi a m gen w nan vi m. Paske se yon bòkò k ap fè anpil lajan. Gen pou lajan an gen ti bagay, gen bagay. Ou konprann? E Naomi n ap pataje kontak nou epi jis pou n kapab pale plis. Alò m tou mete non an pou Naomi. Ebyen ok. Ebyen Naomi m panse ke avan ke nou rive, kote w ap rive la menm? Bon, m prale pi devan la, m prale chèche yon bagay. Ebyen ok Naomi, m panse m ap tèks ou pou nou kapab pale. Ebyen ok, Abi, se te yon plezi. Moi aussi. Dakò. Dakò Naomi. Kòman w ye? M anfòm wi, kòman w ye sè a? M te byen bezwen w. Se vre? Pitit, konnen ti eleman mens lan, Kendjino. Ok, ok. Ou wè kòman l fèb ou menm. Kè m fè m mal paske m pa ta renmen ke pou yon aksidan rive l paske ou konn depi moun nan fèb. Sitou vye gangan tèt chat la, li ka manje misye. E pa manti vre non. Mwen bagay sa m pa ka kenbe l fò m fò m ta fò nou ta priye pou li m pa konnen kòman sa si pastè ap dakò pou nou ta fè yon priyè pou li bon m pa konn kisa nou ka fè men m wè misye m fè yon rèv tèrib pou li wi. M sa pou n ta fè pou n kenbe l nan lapriyè paske Bondye konn tout bagay. Pou priye pou moun nan tou fò moun nan aksepte dèfwa w ap priye pou moun nan e dan le vid wi frè m. Wi Bondye konn fè tout bagay Bondye konn kase chèn li konn woule wòch n ap ede l priye pou Bondye fè wout pou li. Dakò. Ebyen pa gen pwoblèm sè m. Oh, Kòman w ye la? Kòman w ye bèl konsa? Bagay malè nèt wi. Ya, gon sa w regle menm. Ou konnen n ap lite. De jou an jou m wè w ap vin pi bèl. Fò nou rele sekou a. M pa ka ba w manti w tèlman klere kòmsi lanati te egziste pou ou wi. Ebyen lanati e pou mwen tou. Ti bouch la toujou klere depi lontan. Mèsi. Okontrè sa w konnen k genyen la. Pale non. S on ti mòdèfòkè pastè ki gen yon ti fanm. Men ti fanm lan tèlman pa fò sensè, tout aksyon ke l make a, pa janm reyalize. Sa vle di ti fanm lan se yon ti fanm m ta renmen met do l atè. Men nan tout analiz ke m fè, se sèl ou menm m santi ki ka ede m jere sitiyasyon sa. Kisa l ye? Kòm ou konnen jan de pastè sa yo, pli souvan madanm a yo se yon seri de bout sak, yon seri de bout kilòt yo mete, alè ti fanm sa yo pa ka ba nèg sa yo feeling. M jis ta vle kòmsi pou kreye yon mwayen pou kwaze ak misye sof pou mande l pou l ta priye pou ou, e pandan w ap mande l pou l ta priye pou ou a, ou pral chèche yon mwayen pou w jwe nan lespri l, ou ka kòmanse woule ti tete, w ap ranje ti rad li jis pou fè san l. Ou konprann sa m di w lan? Ou mete l sou sa. Epi kounye a la, pandansetan, jiskaske m te kapab di w, pou wè si w te ka kòmsi pran tèt li, pran lespri l. Pou fè l ta vin avè w. Men sèf mwen p ap bay jwe nan jwèt la vre non, paske w konnen m sansib pou li anpil. Men se yon sèl pou w ka pran tan l. Se jis pou w ka pran tan pastè a, e mwen menm pou m ka jwenn okazyon pou m kapab reyalize sa m vle reyalize ansanm avèk madanm li a. Paske misye tèlman kole nan dèyè fanm sa a, misye pa ban m espas menm non pou m reyalize anyen. Ou bezwen m kòm yon kouvèti pou m al ba w espas. Depi w wè m di w Micheline, depi w wè m di w Micheline cheri nan tout fanm ke m genyen se tout sa. Ah ou konnen sa, m ka Tout sa mesye, menm ke m konnen w jalou men m garanti w yon ti bagay pap ka deranje m, e pa m lan pinga w kite pastè a jwe ladann non. Ah byen ok. E pa sa delenkan. Ou poze w pa pale menm. Ebyen kòman n ap fè sa la menm? M ta swete jodi a la menm fò w chèche wè prezans pastè a kòm misye toujou pase nan ti kafou a bò anba la. M ta swete w tout demake w ap gen pou fè sa yon fwa. Ebyen ok. Al chèche gen kontwòl misye. Rive sou pastè a epi mete may. Epi pandan m ap di w sa, kòm m wè ak misye te gon kote nou prale, n ap kontinye. Epi nan kèlke minit m ap tounen pou di m sa k tonbe. Ebyen ok. M kwè nan wi djaz la. Pa enchè non. Yo fanm renmen anpil wi papa. Pou li m ka fè nenpòt krim wi. Li bèl tou wi. Yo pastè a panse sèl li kwè gen ti bagay la li konnen. M ap montre ke pa gen fanm lan mwen baz. Non gen bagay nan men w. Yo man, shit. E la yo di m pastè a konn ap pase a wi. M ap tann pastè a la jodi. Bonswa, pas. Oh, bonswa, demwazèl. Kòman w ye? Mwen trè byen, ou menm? M byen bezwen w wi, pas. Se vre? Wi, m bezwen pou w fè yon priyè pou mwen wi. Ebyen, mwen pa yon lòt moun m ka priye pou ou, se pastè m ye. M bezwen yon nèg nan vi m, pastè. M bezwen yon nèg pou m marye. Se vre? M bezwen w fè yon priyè pou mwen. Ebyen, sèvant de Dye, pa gen pwoblèm. M ka priye pou ou, pou Bondye ba w yon nèg pou w marye. Men e lakay mwen pou w vini, pas. Se vre? Wi. E ki kote bò isi a la a? M rete la pi ba a wi. Ok.